m rele Samy. Oh oh, lwa m ap rele l m pa janm jwenn li, gad on grimas. Oh oh, kite m ale pou m al lakay li pou m konn sa k ap pase, m al koresponn avèk misye. Bon, m vin la, m pa jwenn ou, ban m kite yon mesaj pou li. Samy, kote w ye la? Mwen m vin lakay ou a, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. M bezwen w, m bezwen w jodi a, m bezwen w kounya la. Kote w ye? Kouzen. Ok, frè. Kouzen. Dat m kanpe la menn, depi talè m ap sone w menn, m vle pou nou sòti m pa ka wè w. Kote w te la? Monchè, a m apèn sot lakay la la. Chay papa, depi w fin gen mennaj sa papa, ou pase Monchè, ti fanm sa baz, m pa p ba w manti m tèlman damou l. Wè manzè, nou pa janm nan kont, nou pa, wè manzè, m santi m ta kenbe l, pa fòt pou m kenbe l, m bat li, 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 pou m mande l kote l te ye, l t ap kite m soufri konsa. Yo damou. Hey! Samy damou Jezi. Oh, gade apèn manke manzè kite m rele l. Mwen konn bagay sa yo. Wè, ban m moto. Men kite yon mesaj. Oh. Men fòm nan, fòm nan gade tout apèl fòm nan bay misye. Fòk kat apèl yo, papa. Samy, kote w ye la? Mwen m vin lakay ou a, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. M bezwen w, m bezwen w jodi a, m bezwen w kounya la. Kote w ye? Se pa mennaj ou a pou mesaj sa ba w li? Menm, menm, wi. Menm si l pa te di konsa. Bon, bon, li pa fache avè w. Non, monchè, menm si l pa te di konsa, yon moun kou l li ye, papa. Menm si l pa te di konsa, moun kou l li ye, frè. Ale, sa va non, moun kou l. Enben, manzè di l lakay la, wi, mwen m ale, m konn sa l gen nan. Enben, mwen poze m nan blòk mwen la, papa. Men lage non, li pa konte non, frè. Pa yon cho non, frè, m la, Degaje w frè, salye l pou mwen. Kote w ye la? Cheri. Ey, kòman? Oh, sa k pase? Kote w te ye la? Enben, bagay yo chanje. Kote w te ye la? Mwen voye mesaj pou mwen byen move bagay. Ou pa gen tan pou mwen. Ki tan m pa gen pou ou? Kote w te ye la? Anvan m te al wè. Ki zanmi sa yo? E epi mesaj sa ou voye pou mwen, ou bon m konbyen apèl mwen? Bon, se afè pa w ap regle, ou pa gen tan pou mwen. Men afè sa vini fè. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, kanpe w, kanpe w, kanpe w. Sa w genyen? Sa m genyen? M wè w byen move, ou voye mesaj pou mwen, ou fè m wont devan zanmi m li bò a la. Ki zanmi w sa? Sa w gen la? Sa m genyen? Ban m poze w yon ti kesyon. Poze m li non. Mennaj mwen ye oubyen zanmi mwen ye? Yon kesyon w poze m? Yon kesyon m poze w, tande sa. M pa konn kesyon sa. Kòman w pa konprann li? Gade, w konn sa k pase? Apati de jodi a, mwen menm ansanm avè w fini. Pa ekri m sou ni WhatsApp mwen, ni Facebook mwen. Mwen menm ansanm avè w, m tou fini. Ou pa gen tan pou mwen, w vakabon ye, w pa gen tan. Ou serye menm Manou? Kote w sot la? Kote w te ale? Non, enben, m ta ale, patwon. Enben, m te dèyè w la, patwon. Ou te dèyè m nan? Ah, kounye a, e konsa w kite yon fanm ap fè w pase mizè? Ah, mwen, m te di sa deja. Ou vini fanm nan leve men nan figi w, menm bo w ap bo fanm nan. E konsa w ap pran grennen djòlè, w fanm damou. Ki kote w wè bagay sa? Madanm ou, piske ou menm fout a fou madanm. Kote m te wè bagay sa? La, m te kanpe, m t ap veye w. M wè tout aksyon yo nèt. Kounye a, chak jou advèsè a pran kou, m pran kou, enben jodi a konpè kiyès ki pran kou? Enben jodi a se ou ki pran kou a, tande.